Salut, byenvini sou chanèl Yen Maken Promo. Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou ki se konsènan de Baky Popilè. Deja, si w apresye ide a, m ap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl la paske se jan de videyo sa ke nou fè. Paske chak jou n ap poste de videyo ki vrèman enteresan. Pifò nan nou la konn mesye sa sou non sa ki rele Baky Popilè. Li fèt yon 6 me 1991, Ayiti, nan yon vil yo rele Okay. E fanmi sa genyen 4 pitit, e se Baky ki dènye pitit fanmi sa. Kisa manman Baky ak papa Baky ye? Ok, manman Baky se te yon enfimyè e papa l se te yon pastè. Pou sa ki gen konsènan ansanm avèk lekòl, Baky te fini ansanm avèk etid klasik li. Yo te deside voye li nan yon inivèsite Sendomeng ki te rele ITES pou l te ka al aprann jeni sivil. Men li te pase 2 zan ladann. Men li ta pral kite l koz li te pase yon kontra ansanm avèk RKM Records. Yo te mande pou li te antre ann Ayiti pou plis fasilite. Baky te soti yon mixtape ansanm avèk lebèl la ki te titre Avan m Siyen. E sou albòm sa nou ta pral jwenn anpil bèl atis tankou Wendyy, Trouble Boy, Doc G ak anpil lòt atis ankò. Baky te kòmanse fè anpil siksè akoz de mixtape sa ki te genyen anpil bèl mizik sou li. Bon, ki premye mizik Baky? Pou premye mizik Baky se te mizik sa ki te titre Paske m se Ayisyen. Rezon ki koz Baky te ekri mizik sa, se fason li te wè yo t ap maltrete Ayisyen nan peyi etranje yo. Gade zanmi, ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa, abòne, kite yon kòmantè epi nan pwochen videyo a m ap ba w yon salitasyon espesyal. Kòm nou tout konnen l deja, Baky Popilè gen yon bèl hit nan men l la. Si w ap fè top 5 rapè ayisyen, but Baky pa ka pa ladann. Koz li gen yon albòm la k ap byen mache, ki genyen anpil bèl atis sou li, tankou Medjy Enposib, Trouble Boy, Studio Brian, Kenny Haiti, Chalen Bato, Kadilak. M site sa yo sèlman, paske sou albòm nan vrèman gen anpil atis. E nan moman la, Baky Popilè fenk sot lage videyo mizik Zanj lan. Si w renmen l pa ezite di m sa nan kòmantè a, koz m wè Baky Popilè ap fè yon bagay ki vrèman espesyal nan mouvman mizik lan. E se la n ap mete yon fen ansanm avèk videyo a. N ap di w mèsi ansanm avèk ou menm ki te rete jiska lafen pou te kapab fin gade rès videyo a. E ou menm ki te gentan abòne, mete yon like anba videyo a e ki te pataje l ansanm avèk lòt zanmi w. E pa ezite kite yon kòmantè nan pwochen videyo a pou m ba w yon salitasyon espesyal. Deja m ap di mèsi ankò ansanm avèk moun ki te fin gade videyo. Bye, n ap kwaze pou yon lòt videyo.